Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, guys, se yon vlog. Vlog jodi a. Ki vlog jodi a? Nou konnen tout sa m ap fè, fè m mennen nou ansanm avè m. Pa vre? Tout sa m ap fè, fè m mennen nou ansanm avè m. So, m pral soti la, m pral regle kèk aktivite. Epi ankò, ti frè m nan ap jwe. L ap jwe soccer ankò jodi a. Nou prale, ok? M p ap fè yon full vlog de sa, but n ap jis kontinye jounen an. You know. So, l fè, kilè l fè la? L fè midi konbyen? So, jan nou wè m konsa m ap tou rete paske game nan se a 4 è. So, pandan m nan lari la, m gen yon bann bagay m pral fè. Epi m ap tou ale nan game nan, pran lòt timoun yo pou n ale nan game nan ansanm avèk yo. Ok? Epi m ap mennen nou ansanm avè m. Right? Right? Si n ap enjoy ti vlog mwen yo, ban m yon like, abone a channel nan, si w poko fè l, si w gentan fè l tou, mèsi bokou. M prale nan, m pral shopping. Ok, m gon ti shopping m pral fè, m prale nan Walmart. Ok, nou gen bagay pou n achte met anndan. Frijidè a yon ti jan vid. M gen yon bann mannigèt m ap regle la, ok? Yon bann bagay, ou konnen, sezon fèt li ye, bagay sa yo, epi ankò, nou bezwen yon tree. Nou bezwen yon tree pou nou met anndan, paske ou konnen n ap selebre Christmas ane a. Yes, n ap selebre Christmas ane a avèk timoun yo, paske ane pase, m pa t selebre Christmas ansanm avèk yo. Sa te fè m tris, paske m te, lè m mande yo kisa yo fè, m te deside m pa t vin lakay, m te nan lari a, m te deside pa t vin lakay pou Christmas. So m te mande kisa yo te fè pou Christmas lan, yo te di m anyen, sa te vrèman fè m tris. So ane sa, m di konsa, m ap ba yo yon Christmas. Ok, so n ap selebre Christmas ane a ansanm avèk yo. So yeah, pou sa m bezwen yon tree pou m ka fè l, pou m ka fè l parèt Christmas. It's Christmas. Joyeux Noël, ok? So, yeah, m pral achte yon tree la. M poko konnen egzakteman kote m ap mete tree sa. Sanble kote ti pye bwa sa ye la. M poko fin sure. But m ap mete tree an la. Epi, nou gen, e sa fè m di nou, mwa sa e mwa kote moun pral pa gen lajan rete nan men yo, ok? Moun p ap gen lajan rete nan men yo, se sezon fèt li ye, fò w ap achte kado, menm lè l pa gwo kado, but w ap achte yon ti kado kanmenm pou ba moun, bagay sa yo, so. So yeah, so nou pral mennen nou ansanm avè m paske m gen bagay pou m achte, m p ap montre nou non paske e sipriz y ap ye, gift yo. Ba videyo sa yon like pou mwen kounya la. Si nou vle m video tape Christmas, lè m fè Christmas la. Yeah, m vrèman kontan, m vrèman kontan m ap selebre Christmas ak timoun yo ane a. Sa p ap rive chak ane non, paske ane pase m pa t ba yon Christmas, ane sa y ap gen yon Christmas. Yeah, n ap selebre. So yeah, so ann soti pou n al achte sa nou gen bezwen. Plim je m, guys. Ou konnen m gen fo zong nan, so li rèd pou m mete, pou m ka kole plim je a. Menm lè m pa gen bon, menm lè m pa gen fo zong, m pa menm ka kole plim je yo byen. So, e sa m bezwen al fè yo, but, you know what? Parese. Ann ale. Si nou wè yo vole, pa ri m non, jis kite yo vole, kite yo vole ale. Nou vin achte yon ti bagay pou nou manje la nan McDonald's, paske je suis grangou. Ok, bon m pale bon fransè. Non, j'ai faim. J'ai faim. Yeah. J'ai faim. Oh, ce matin, j'ai faim. Ok, pou moun k ap di m pa konn pale fransè yo. Hello. Hi. Hi. How you doing? We're good. How are you? Good. Okay. Good. I like your nails. I like yours too. Thank you. Did you get Miss hot sauce in there? Bon m manje, paske j'ai faim. Bon m montre nou kisa m gen la, m pral manje la. M gen burritos. Kot mayo, m gen mayonèz. Burrito. Burrito. M manje la mayonèz. Jis paske j'ai faim ce matin. Je mange. Non, j'ai faim ce matin. Je mange un burritos, deux burritos avec mayonnaise. Mete ti mayonèz sou tèt li. Yeah? Nou pa wè ki makak m fè la. Nou wè? m pa ka move non. M santi m kole. Ok, m ok, kounye a, ann kontinye manje, ok? Kela soti la, Kela vin pick up, li vin pick up yon linèt li, li achte yon nouvo linèt, li vin pick up li, paske fò yo te mete preskripsyon ladan pou l ka wè. Sou 2 semèn. Li vin pran la, yo di l li prè. Hey, the back is the Best Buy. That's weird. Mine does. Ok, so nou fini avèk Best Buy. Nou achte sa nou te bezwen pou nou achte a. So kounye a la, nou prale nan Target, paske nou bezwen yon tree. Oh yeah. Nou bezwen yon tree, jan m te di w la, avèk enpe bagay pou m mete nan frijidè a. Target! Kounye a, nou renmen Target kounye a, ok? Lontan se te Walmart nou te renmen. M te di nou nan Walmart m prale, m bliye pou m te di nou e Target. Lontan e te Walmart nou te renmen, but kounye a, nou team Target, ok? Paske ou konnen e la nou delivre, travay nou, e la nou delivre, so nou kòmanse shopping ladan, nou vin renmen yo. Pou mwen, yo pi bon, ok? Yo pi clean anndan, yo pi organized. Moun yo p ap di w, si w mande yo kot tèl bagay, yo p ap di w, m pa konnen non. Y ap ede w. Moun nan Walmart ou di w, konn ki bò m ka jwenn tèl bagay? I don't know. Like, no, no. Lè yon moun w ap travay yon kote, ou pa dwe di w pa konnen. Ou dwe al tcheke oubyen di yo ou pa fin si. Non, but pa jis di, oh, I don't know. Pa janm di bagay konsa. Move dò. Ann ale. Oh, bon tree. Not that tree. Sa ou kwè sa twò piti pou nou met anndan? Sa twò piti. Ooh, that's cute. I like that. Li gen nèj. If you like worked in an office, you could like put that on your desk. Yeah. Oh, we need a cart. The lighting is so good. Huh? The lighting is really good. Ooh, you lying. Hold on. Oh. We didn't get a cart. Oh, we do need a cart. Everybody's car. Di m sa pa bèl. Epi l gen pòch ankò. Epi miwa pou m ka wè, pou m ka santi l byen chita. Is it good? Mm-hmm. La tenis la. That's actually really nice. Sanble yon limena. Li fè m sanble yon limena, pa vre? M ka santi sa. M bezwen miwa. M pa ka jwenn miwa. Oh, m pa achte bagay la non, but m te vle mezire l, m fè enteresan. M bezwen dra pou kabann nan. M bezwen de nouvo. E pa dra non, ki yo rele dra? Comfort, m bliye kòman yo rele dra, men. But m pa konn ki koulè pou m achte. Kela pa renmen chanje yo non, Kela di. Poukisa m achte tout sa yo? Mwen renmen lè m gen diferan kalite, ok? Menm lè w lave yo, ou remete l, like, Kela menm di w, li pa renmen tande bagay sa, w ap mete lòt kalite, fò w achte diferan kalite, like, no. But, fè m chanje l mwen. Ou ka achte de, twa, ou achte 10. Ki koulè m ta achte la? No, these are king, right? Yeah. Nou bezwen king, paske kabann nou an king. No, these are king. These are two. So, oh, zorye. Nou bezwen de zorye. That's good, no? You know I don't like them too thick. Is it doesn't say? Firm, like. Okay, guys. Sa e trio, jan nou ka wè. Men yo chè. M pa konprann. Ti sa nou wè a la, pou 280 dola. Je ne comprends pas. Sa a menm, sa a bèl. Mwen renmen sa epi l wo, 500 dola. Li bèl vrèman. Mwen k pral depanse tout lajan sa nan yon tree. Sa menm, 310 dola. That one's 450. Kote? Sa menm 450. Oh, gon ti piti dèyè. Ann gade pri sa. Menm m ka achte ti piti. Si l pa chè. Sa, 120 dola. Is this good? That's sad. Li twò piti, but tout lajan sa m pral depanse nan tree, sanble nou p ap gen tree, non. This one's 100. Ou wè sa, yo pa menm met ab de Nwèl ladan non, 100 dola. 100 dola pou sa. Oh, ann achte sa tou. Konbyen sa ap vann? M pa wè pri sa, non. Non, m p ap depanse lajan sa nan tree a, vre cheri. Non, pa jodi a. Ok, sa menm, ti blan sa. Come show them the little white one. 75 dola. Sa pa mal, but li piti. At least li gen, oh, men. Sa, 140 dola. Sa m wè l wo, so that's not too bad, right? I actually like the white one. Ou renmen blan? I do. It's smaller, but I actually like it more. It's longer, but the white one is prettier. M plis renmen sa, li gen snow, li gen nèj. Ti piti sa, sa twò piti, mezanmi, y ap ri nou. I know, it's really small. Ou konn achte sa? Ok, ti sa, guys, 140 dola. Avèk ti sa, ki 120 dola. Kisa nou t ap pran? Sa gen nèj ladan nan oubyen sa? Sanble lè m gen kay, si Bondye vle, yon jou, m a achte tree. But kounye a la, m pa sou sa. Ok, m pa sou depanse tout lajan sa pou m achte tree. But n ap achte yon ti piti kanmenm, dekwa pou nou ka selebre Christmas. M konnen nou pral di m, ki yo di la? Ki yo di cheap? M bliye kòman yo di cheap. M cheap, ok, m cheap. M pa pral depanse lajan ki pa yon kote ki pa nesesè. Ki pa, I don't know. Anyway, ki youn ladan ki la? Which one? So, that one is actually nice. It just needs lights. Which one? The little one? Yeah. Oh, guys, m achte tree a. M achte l kanmenm. Yeah. M achte de zorye. Nou wè de zorye sa yo dèyè. Nou te bezwen de zorye. M achte tree a kanmenm. How much was the tree? Was it like the 141? Yeah. Ok, nou achte sa ki te, nou achte tree ki te ban 140 dola. No, 120. Yeah, sa ki te 120 dola. Ok, li pa tèlman gwo, six, li menm wotè a, non. Li yon ti, li pi wo pase m. Li 6, 6, wotè a se 6, ok. Li pa tèlman gwo, mwen m pa vle depanse tout lajan sa nan tree. Jan m di nou an, maybe yon lè, lè m gen kay, achte kay mwen, then m achte yon bèl tree. Byen wo, mete lakay mwen, but kounye a la, honey, non, ok? Lajan twò ra. But n achte ti tree a kanmenm. So, yeah, so kounye a la, nou pral gentan 3h07, n ap fè rapid la pou nou kouri al met bagay yo lakay lan, epi pou n al dèyè timoun yo, Frensley avèk Allen. Yeah, pou yo ka al nan lekòl ti mesye yo, paske ti mesye yo ap jwe, Gogo ap jwe foutbòl jodi a. So, yeah, n ap mennen yo nan game nan. Li kontan lè m di m ap vin chèche l la, l kontan. Li gentan rele m la wi, li pre. Depi a 2 zè konbyen li gentan rele m la, si tèlman li pa ka tann pou nou vin dèyè yo. Ok guys, so avan m ale, ban m di nou yon ti istwa. E pa yon istwa non. Youn nan ti neve m yo, Fransley, Fransley. Bon non l se Fransley, but nou rele l Franji. Ok, tankou baby, bon non l se Wilkinson, but nou rele l baby. Ou wè sa m di w la, but so, Fransley. Pafwa timoun, yo bezwen yon moun pou yo pale, ok, menm lè, tankou, e pa pou yo pale yon bagay serye non, maybe se yon ti blag, yon bagay ki pase ki funny pou yo, yo ta renmen gon moun ki pou tande yo, tankou manman yo, tankou, oubyen papa yo, oubyen yon ti, I don't know, yon moun yo ta renmen gen pou pale. Nan lòt bò, mwen ak el al lakay pa m nan yè, si w wè Francie, li di konsa, m ka di nou yon bagay? Can I tell you guys something? I'm like, yeah, ou ka di nou li. L ap pale, m pa t ap vrèman tande sa l ap di a. Epi, Kela ki di kon, li rekòmanse istwa a nenpòt de, twa fwa. Like, Kela ki di, men l ap pale avè w, l ap di w yon istwa. Like, yo, m fin chita nan machin nan, m oblije la. M di, ok, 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 ou mèt di m istwa a. Sa k pase a? Li rekòmanse ankò, l ap di m istwa a, l ap ri, li te funny pou li, li jis bezwen yon moun pou l te ka eksplike istwa a. M ka wè l bezwen yon moun pou l pale. M oblije chita pou m tande istwa l ap di m nan. E pa de ri l pa ri non, se tèlman bagay la funny pou li wi. Li si tèlman ap ri menm pale l pa ka pale. Li te bezwen, kòmsi li te bezwen yon moun pou l eksplike ti istwa a. Yon bagay ki pase nan klas li a. Timoun yo t ap jwe, yon bagay konsa. Yon bagay li funny, ok, yon jwèt, epi jwèt lan vole, jwèt la frape lòt la nan tèt, like, e wi, li te funny, ok. So, e pa de ri l pa ri lè l ap di m istwa. M di, mesye o. M kontan m te tande l, tankou m chita pou m ap tande istwa l la, paske li gen dwa te bezwen yon moun, li vin lakay li, li bezwen yon moun pou l eksplike tèl bagay ki pase. Ou pa konn lè yon bagay pase w, ou ap rele bon zanmi w, tankou yon best friend ou, pou eksplike yon ti istwa ki pase, ou bezwen yon moun pou pale de sa. Kòmsi mwen se li menm sa. Ti mesye yo, ti frè m yo, yo pa pral tan chita la ap tande Franti k ap ba yo yon istwa, sa k te pase nan klas li. Yo pa pral tande yo. Tankou si manman n te, tankou Milan. Milan ki manman n, men li konnen Milan pa la, like, m pa konn si Milan t ap tande l tou non, anyway, but timoun nan pafwa yo bezwen yon moun pou yo pale, pou yo jis eksplike yon bagay. Menm lè w pa enterese de sa y ap di a, ou jis oblije tande yo, tankou la pou timoun nan. Like, m kontan m te tande ti istwa l la, kòmsi l te vrèman, vrèman bezwen yon moun. Li si tèlman ap di m istwa sa, guys, e pa de ri Fransley pa ri lè l ap di m ti istwa sa. L touye tèt li l ap ri, si tèlman bagay la te funny pou li, li te bezwen eksplike yon moun li. So, m te vrèman kontan m te tande ti istwa la. Malgre m ba mizè pou m tande, paske m pa t ap vrèman tande vre. Like, m gen bagay m te okipe, m ap pran bagay mete nan machin nan. E apre lè m prale, m chita la, m oblije tande ti istwa la. E pa de ri l pa ri. Nou gen dwa pa t menm vle tande bagay sa, but m te jis vle di sa. Pafwa timoun nan, yo bezwen yon moun ki pou tande yo, ok? Yo sot lekòl lan la, yo bezwen yon moun pou yo di kòman, ou mande kòman jounen lekòl ou te ye, yo gon istwa ki pa menm, like, enterese w, jis tande, yo bezwen yon moun ki pou tande yo, tande timoun nan pafwa, ok? Nou vin dèyè timoun yo. Hey, looking fresh, looking fresh. Gade Aline soti a manje. Sa Aline ap vin ban la? Li antre ankò a manje a. Hi, boo boo. How you doing? Good. Hi. You look nice. Thank you. Daddy anndan? Huh? Daddy la? Yeah. Daddy pa prale? Lè m al mande Daddy si l pa prale. M al mande pa m si l pa prale, se dènye fwa l di. Pa, ou pa prale? Nan game gogo a. Ah, bon, si w prale, m pa menm bezwen ale, se poutèt. Oh! Ou ta ale avan yè? M pa menm te ale. Oh, bon mwen nou, baby. Ou pa bezwen ale. Nou ka ale. Ou prale, se poutèt m konnen mwen pa pral pick up yo. Mwen prale. Pa m di pa prale, poutèt m pa prale di hi. Hi. Ou pa pral nan game nan, poutèt m prale? Wi, ou prale, m pa bezwen ale. Oh, kòman ou pral gade l k ap jwe? Non, mwen menm te gade yo lòt jou. Hello. How you doing? Bon, m gon video pou nou fè, ok? M poko di kisa l ye, se lè n ap fè l pi m ap di kisa l ye, dekwa pou pa gentan al dèyè m peye. Epi kisa? Pou gentan konn sa m pral di, sa k pral pase. But m panse baby dimanch, si w pa fè anyen. Yeah, m ap la, wi. Yeah, ok. Nou pral fè video yon challenge avèk papa m. Ok, ann fè rapid pou n ale. M pa gen yon lòt package ki vini? Te gen de te la. Yo te ban m enpe yè. Poukò pa gen enpe lòt la tou? Ok guys, so rete branche pou video sa. M gon video m ap fè a papa m. M poko ap di l kisa l ye, but lè nou chita, and then n ap wè sa l ye. Ok? Rete branche pou video sa. Ok guys, so Jan nou wè a, pa m p ap vini. Se di m prale, pa m di l pa bezwen ale ankò. So, li p ap vini, li pral fè wout li. Pa m toujou nan lari, guys. So, kounya nou gen Francie. Francie, you wanna say hi? Yeah. Hi, guys. Alan? Hi, guys. Yeah. So, yeah, nou pral nan lekòl la kounya pou nou gade Gogo k ap jwe. Nou p ap jwe nan pil game non, guys, but n ap rekòde yon ti kal pou nou. Alright? So, rete branche. N a wè. Talè! Can't pull something. Oh God, we're not going to, we're not going. Uh-uh, that's another island. Yeah. Oh, I can't get the ball. M santi kè m ap bat. M pa gen, ki yo rele bagay sa? When you out of shape. Ou pa gen, ou konnen lè w pa al nan gym, lè w pa kouri anpil, epi ou resi al kouri, ou santi w ou prèske tonbe, endispoze, sa e mwen menm sa kounya la. Whew, menm boul la m pa t ka, I don't get it. Is it the shoes? They're basketball shoes. Maybe that's why. Boul la pa m kick right. Menm boul la m pa t ka choute non. M choute boul la, boul. Okay, that was good. Good job. M resi choute youn. M resi choute youn. M pa konn sa k fè sa. Chak lè m choute yo, m pa konn si e tenis la ki nan pye m nan, but. Sanble fè m practice. Fè m practice pou m ka fò. M pa konn sa k ap pase jodi a la, but whew, m bouke, m fini. N a wè talè. So yo gentan ap jwe kounye a la. Team Gogo a gentan 1, yo 1 a 0 kounye a. Kounye a wè, dènye fwa nou di m te prèske antre nan tèren an, kounye a m chita yon kote la, nou pa ka di m prèske antre nan tèren an. Yo gentan 1 a 0, m ap wè ki moun k ap kale. M p ap rekòde anpil pou nou non, guys, so, paske vlog lan gentan long, gentan fè yon bann bagay jodi a, so, just swiv mwen sou Instagram paske m fè enpe foto la pou m poste, so, swiv mwen sou Instagram. N a wè talè. Winnick, say hi. Sa e ti frè m nan. Ti marasa m nan. Why you look like that? Smile. You look mad. You hungry? Ou genlè grangou, Winnick. Hein? Ou grangou? Yeah? Ou grangou tou? Oh. Huh? Lunch te nasty jodi a. For real, sometimes they be having some nasty food. Hi, Gogo! Di moun yo, kòman game nan fini? I mean, it was 5 to 0. Pale kreyòl. 5 a 0. 5 a 0. Ou te bay game, ou te pran boul yo, m pa t rekòde. Yeah, but it, Sa w ap manje la? Orange. You almost made it. Orange. Gogo, genlè bliye kreyòl la. Hein? Menm bagay yo ye. Ok. So, kòman w santi w? Ou toujou renmen goli a? Ou pa vle al jwe nan mitan an? Non? That's sad. Because m bezwen wè nou ap jwe nan mitan an. Winnick. Winnick, lòt ane, fò jwe. Ok? E pa goli non nan mitan an. Paske fò m bezwen wè moun k ap voye pye, voye kout boul moute. Ok? Anyway, good game. 5 a 0, di yo fini? 5 a 0. Good game, good game. Ok guys, so nou prale lakay la kounya la. E pa lakay la non, m pral mennen timoun yo lakay papa m nan, epi m gen lòt bagay ankò m pral regle aswè a la. Ouf. So, yeah, m gen kèlke bagay m pral regle aswè a la. Pa ka di nou, paske timoun yo la bò kote m nan, m pa vle yo konnen. But, n a wè nan yon lòt vlog. M ta swete nou te enjoy ti vlog sa, ban m yon like. Guys, come on! Ok, like, epi abòne a channel la si w poko fè l, si w gentan fè l tou, mèsi bokou. Epi klike nan ti klòch lan pou YouTube ka notifye w chak lè m poste yon nouvo video. Bye!